bonswa, depandamman de lè ke ou menm w ap gade nou an. Jodi a se yon gran plezi pou ke nou pote videyo sa pou ou, pou ke nou prezante w sijè sa. E menm jan ke ou konnen li toujou ye a, nou toujou pote sijè ki enteresan, sijè ki itil, sijè ki edikatif. N ap di ou menm ki te gentan abòne ansanm avèk chanèl sa ke w sou li w ap gade videyo sa, nou felisite w. Nou di w ke ou menm ou te fè meyè chwa, se meyè desizyon ke w te pran. Byen avan ke nou antre nan sijè a, ou menm ki ap gade videyo sa, ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, nou ap di w fè sa kounye a, paske gen enterè pou fè sa. Peze bouton like la, subscribe ak chanèl la, peze ti klòch la. Kounya la. Trè byen. Konsa, w ap jwenn notifikasyon tout videyo yo. Anpil moun ki toujou ap bay tèt yo pwoblèm lòske yo dezenstale WhatsApp yo e yo reenstale l, yo pèdi tout mesaj osinon tout foto ke yo menm yo te voye ba yo. Yo pèdi tout, yo konn fache, yo boude, yo bay tèt yo anpil pwoblèm pou sa. E, ebyen, jodi a, nou pote solisyon sa pou ou. Nou pral montre w fason ke ou menm ou kapab toujou e toujou sovgade ni foto ni mesaj ke ou menm ou gen sou WhatsApp pou pa janm pèdi yo. E menm lè telefòn nan li menm nan li ta pèdi, menm lè telefòn nan pa ta nan men w. Avèk astis sa nou pral montre w la, w ap toujou gen posiblite pou ou menm ou aksede ansanm avèk pou rekipere mesaj sa yo ansanm avèk foto sa yo. Se trè enteresan. Byen avan ke nou menm nou eksplike w, nou montre w astis la, gen yon tèm, osinon yon ekspresyon ke nou menm nan nou pral eksplike w la ki vrèman enteresan pou ke ou menm ou kapab byen sezi astis la. Ebyen, se Google Drive. Anpil fwa ou menm ou konn tande pale de Google Drive. Google Drive la, kisa ke li ye? Google Drive se yon espas, se yon espas de stokaj an liy. E se yon espas de stokaj an liy ki lanse pa Google an avril 2012. Ebyen, Google Drive li menm, a chak itilizatè de Google yo menm nan ki gen yon kont Google, ou gen posiblite pou yo ba w aksè avèk 15 jigaoktè de espas de stokaj e nan Google Drive. Sa vle di pou mete kèlkeswa fichye ke w vle a, fichye miltimedya. E Google Drive la, li menm, se li trè sekirize. Ki itilite li? An ka ou e telefòn ou osinon laptop ou, li menm nan li ta pèdi, e tout aparèy enfòmatik ke ou menm ou genyen, yo kapab pèdi. Yo kapab sispann viv. Yo kapab gate. Ebyen, ou menm pou pa janm pèdi enfòmasyon ke w gen sou yo, apati de Google Drive, ou kapab fè sa. W ap jis senkwonize aparèy enfòmatik sa avèk kont Google Drive ou, epi tout fichye miltimedya yo prale nan kont Google Drive ou. E nenpòt kote ou ye nan mond lan, w ap kapab gen aksè ansanm avèk yo, ou menm pou ou rekipere yo, sinon reyitilize yo. WhatsApp nou, nou klike sou 3 ti pwen ki anlè a. Epi nou klike sou paramèt. E lòske nou fin antre nan paramèt, e sa ki an dezyèm, li ba nou yon fenèt, yon meni. Nou ale nan sa ki an dezyèm pozisyon an, ki se diskisyon. Nou antre nan diskisyon. Lòske nou fin antre nan diskisyon, nou ale nan sa ki avan dènye a, anba nèt la, ki kote ki make sauvegarde discussion. E nou fè yon tutoriel sou sa deja, nou eksplike w e kisa ki diskisyon an, e byen detaye. Ou menm ki vle konnen plis sou tèm sa, osinon ekspresyon sa, w ap jwenn lyen videyo sa nan deskripsyon an. E nou w ap klike sou li, w ap klike sou sauvegarde discussion, paske sa ke nou pral fè a, li gen rapò ansanm avèk sovgade e fichye, mesaj pou ke yo menm nan yo pa pèdi, jan ke nou te di l nan sijè a. Ok, lè nou parèt la, li ba nou yon fenèt konsa, fenèt e sauvegarde discussion an, e ki gen plizyè bouton de meni. Lè nou parèt la, kisa ke li di la? Li ba nou yon ti klasman la, li di nou konsa, lòske nou menm nan nou sovgade mesaj e nou yo, e miltimedya nou yo, e swa foto, osinon mesaj ekri, osinon videyo, kèlkeswa e fichye a, ebyen sou Google Drive, yo di konsa, nou ap gen posiblite pou nou rekipere yo lòske nou menm nou reenstale WhatsApp la. Sa vle di tout mesaj yo, tout foto yo avèk Google Drive e avèk e fonksyon sa nou menm nan nou pral aktive a, nou ap gen posiblite pou nou rekipere tout mesaj, tout fichye ke nou te gen sou WhatsApp yo, kèlkeswa fichye yo te voye ba nou an. Ok. Kounya la, byen avan ke nou menm nan nou klike sou sauvegarde la pou nou kapab fè l, anba gen plizyè pwen, fòk nou eksplike yo pou nou di w kisa ke yo ye, wòl yo tou. E kote ki make sauvegarder dans Google Drive. Sauvegarder dans Google Drive la, li menm nan, la, lan bouton de menu sa, ou ba w posiblite ou menm pou seleksyone chak kilè ke ou menm ou vle pou sik la li menm nan li fèt sa. Chak kilè ke ou menm ou vle pou aksyon sa li fèt la. Aksyon pou ou sovgade fichye yo. Chak ki lè ke ou menm ou vle pou li fèt. W ap jis ale la nan fenèt sa ou wè l ba ou a, w chwazi youn. Swa w chwazi jamè, sèlman. Wè, si w chwazi dezyèm nan sèlman lòske j'appuie sur sauvegarder a, sèlman lè w klike sou li, l ap sovgade. Kotidyen, li menm nan, se, sa vle di, mesaj yo chak jou, l ap sovgade mesaj yo, l ap enpòte yo nan Google Drive. Si w klike sou hebdomadaire chak semèn. Mensuel, mensuel e chak mwa. Ok. Se sa sa vle di. E dezyèm nan li menm nan ki se kont Google. Kont Google nan li menm nan, lè w klike sou li, si ou gen yon sèl kont, se pou chwazi osinon seleksyone sou ki kont ke ou menm ou vle e enpòte fichye ke ou menm ou gen sou WhatsApp la. Avèk ki kont ou vle rekipere yo. W ap jis antre sou li epi yo ap ba w posiblite ou menm pou seleksyone kont ou vle a. W ale si w gen plizyè kont sou li, jis seleksyone kont ou vle a. Ok. Epi twazyèm nan li menm nan ki se sauvegarde via, via, sa vle di avèk kisa, avèk e, avèk ki rezo ke ou menm nan ou done, osinon rezo ke ou menm nan ou vle pou ou sovgade yo. Si w vle fè sa ansanm avèk fichye, osinon ou fè sa ansanm avèk, si w vle fè sa ansanm avèk Wi-Fi, osinon ou fè l ansanm avèk done ou gen sou telefòn ou an. Sa vle di entènèt ke ou gen sou telefòn nan, osinon fè sa via Wi-Fi. Si ou pa gen anpil e megabay osinon gigabay sou telefòn ou, ou ka di, a, se sèlman lè m konekte sou Wi-Fi, etan done Wi-Fi la li menm nan li pi pwisan bagay sa yo, e mwen ap fè pou aksyon sa li menm nan li fèt de fason otomatik. Epi dènye a li menm nan ki se inclure les vidéos a, si m seleksyone sa vle di menm videyo yo tou, yo ap sovgade lòske aksyon sa li menm nan li ap fèt, li ap egzekite. Ok. Epi lè m anlè a kote ki make sauvegarde la, pou aksyon, pa egzanp, si m klike la tchaw, sa vle di m vle pou aksyon sa li menm nan li fèt kounya. Menm jan m te montre nou nan sa ki kote ki make sauvegarde dans Google Drive la, sa vle di si m te chwazi sèlman lòske m klike sou li, sa vle di toutotan ke m pa klike sou sauvegarder, aksyon sa p ap janm fèt. Se tout moun ki t ap gade nou e tande nou avèk anpil atansyon, sa vrèman fè nou plezi. Ou menm ki renmen fason ke nou te devlope sijè a e prezante videyo a, nou ap mande w pou ke ou menm ou kapab like videyo a kounya la. E pa bliye subscribe. Subscribe e pou e aktive notifikasyon an pou ke ou menm ou kapab jwenn plis videyo. Ou menm ki gen yon fanmi, yon zanmi ke ou jije li enteresan pou ke yo menm yo konnen sa tou, pataje l ansanm avèk li. Fè sa kounya la. Ciao. A la prochaine.